Bonjou, bonswa tout moun, depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Ok, nan videyo sa, m pral montre nou pwosesis pou retire kòb nan Stark, ok, kijan pwosesis la li menm li ye. Nòmalman, m gentan fè retrè a, tou sa, men m pral montre nou kijan pwosesis la li menm li te ye pou nou kapab, ann di ke swa ke si w nan ekip mwen, ou kapab wè kijan ou kapab fè retrè nan Stark, ok. E si w pa nan ekip mwen, ou ta renmen envesti tou, ou kapab wè ke nòmalman platfòm sa li menm kijan li fonksyone. Ok, otomatikman kisa k pase? M prale nan platfòm Stark lan, la m sire nan ki ouvri. Si w manke konprann platfòm nan, konnen kijan l fonksyone, pa bliye, n ap lage yon videyo kote nou pral eksplike platfòm sa, ok? Ann di ke nouvo platfòm, aktyalizasyon ki fèt ladan li. Entonces, nou prale, nòmalman, nou prale nan solicitar retiro. Nou kapab wè kijan pwosesis lan li menm li te ye. Men avan sa tou, ban m retounen nan pòtal la. Avan ke ou menm ou vini pou fè yon retrè nan platfòm nan, li sanse enpòtan pou genyen nan pwofil ou, pou genyen direksyon sa a ki sanse a ajoute, ok? Ou sipoze si ou si genyen direksyon sa a, ok? Nòmalman, direksyon an se kote ke w ap resevwa kòb lan. E nòmalman, li sipoze, direksyon sa a sipoze, se USDT, ok? USDT, an menm tan tou sou rezo Binance. Wè l tou di w billetera red BEP20. BEP20 ki siyifi rezo Binance, ki gen rapò ansanm avèk rezo Binance, fòk ou genyen direksyon an gentan ajoute sou platfòm nan. Ok, mwen nòmalman mwen gentan genyen li. Entonces, kounye a, nòmalman, si otomatikman ou genyen direksyon an ajoute, entonces, kisa k pral pase? M prale nan solicitar retiro. La nou kapab wè tout retrè m sanse fè yo. Ok, platfòm nan li gen aktyalizasyon y ap fè ansanm avè li. E sa nou ka kapab wè de sa yo make pendiente e youn gen ki make kòmsi ki rechazado. Ok, nòmalman sa k rechazado yo, de sa yo sanse peye, yo sanse gentan peye m li. De hecho, sa ke m pral montre nou an, se sa ki sanse rive sou kont mwen. Men sa k fè, ann di ke sa k fè l pa aktyalize, se paske platfòm nan, ok, yo sanse ap aktyalize li ansanm avèk aplikasyon. Paske aktyèlman se sa ap lanse yon aplikasyon sou Google Play Store, e sa vin fè aktyalizasyon ki ta sipoze fèt otomatik, yo pa fèt otomatik, ok? Entonces, kisa k pase? La, nou kapab wè tout retrè m fè yo, ok? Tout retrè m fè yo, an total de 771 dola, e ke m fè an total retrè m fè sou platfòm nan. Konbyen m envesti? M envesti apeprè yon, m kab mete li, paske m envesti kòmsa plizyè repriz, m kab mete li yon 300 konbyen. Ok, m envesti yon 300 konbyen, e nòmalman m sanse gentan retire, ann di kòb m te envesti an, m sanse retire li, e kòb, e mete kòmsi benefis tanbyen. Ok, entonces, e la n kapab wè, m te vini fè retrè an, ann di ke ou menm si w bezwen fè yon nouvo retrè, ki bò w gen pou ale, ou gen pou ale nan kote k make registrar retiro an, ok, ou fè klik ladan li, e la yo ba w règ yo, konbyen tan nòmalman kòb la li menm l ap pran, e nòmalman yo pwoses, ann di ke yo pwosesal pèyman yo chak vandredi. Sa vle di si w fè yon retrè lendi, madi, mèkredi, se chak vandredi yo pral pwosesal, ann di pwosesal la, se kòmsi yo pral pwosede ansanm avèk verifikasyon si tout bagay ok, pou yo kapab otorize, di ke, otorize operasyon sa, ok? E chak vandredi, a lè sa ke yo mete. Otomatikman ou vini la, ou di, ok, estoy de acuerdo, epi ou di li continuar, ok? E la, w ap wè saldo, w ap wè konbyen kòb ou gen sou li, epi w ap fè, w ap ekri li, w ap mete, e monto ou bezwen retire an, w ap sèlman di retirar, otomatikman ou fin di retirar la, w ap wè l parèt konsa, pendiente. Lè w valide li, l ap make kòmsi, e, yo, ann di ke lè yo valide li, yo depozite kòb la, w ap wè l make, l ap vin an vè konsa, ki make ke kòb la li menm li sanse efektwal. Ok, kòmsi li sanse peye. Ann di nan ka sa, jan m di nou an, platfòm nan sanse gen aktyalizasyon k ap fèt ladan l e gen fonksyon otomatik ki sanse rete pendiente. Ok? Entonces, la m fè retrè an, jan ke m montre nou, m fè retrè, m te fè retrè 218 dola sou li. Ok? Nòmalman, lè w fè retrè a, Stark li menm, li kobra l ou 5 pousan, ok, pou sèvis ke sa li menm li ofri w la. Ok, 5 pousan sou retrè, sa vle di ke 218 la, mwens li pa 5 pousan, nòmalman, sa sanse rete apeprè de 207. Ok, nou kapab wè la, ok, la m sanse kote m resevwa, an di maison d'échange, oubyen casa de cambio ke resevwa kòb la, nou kapab wè sa ke Stark voye ban mwen an, se 207, se apeprè se 207 dola, ok, nan 218 la, mwens 5 pousan rete 207 dola pwen 1. Kounye a, otomatikman ke kòb la rive la li menm, Kisa m gen pou m fè? M gen pou m konvèti li, ok? Nòmalman, genyen plizyè fason ou kapab resevwa kripto, ok? N ap wè la, m se resevwa kòb la an Tether USD. Genyen plizyè fason ou kapab resevwa kòb la. Ou kapab resevwa l nan yon carteira fria, sa di ke, men si se sou nan peyi ou ye an, w ap bezwen kòmsi jwenn yon mezon dechanj ki pèmèt ou kapab chanje kripto sa an monè an di ki peyi ke ou ye. Mwen menm nan ka pa m nan, m pa voye l nan carteira fria, m tou voye l dirèkteman nan yon mezon dechanj. M kreye yon kont nan yon mezon dechanj, ok, dijital. Entonces, kòb lan rive sou li, ok, li rive sou li, epi kisa m gen pou m fè mwen menm? M gen pou mwen konvèti li an peso chilyen, ok, 207 dola sa ki rive vin jwenn mwen, m gen pou m konvèti li an peso chilyen. M kapab wè la, li poko konvèti li, sa se 189 dola pwen, se 89 mil, m ap di dola, se 89 703 peso. Ok, entonces, kisa m pral fè? M pral fè klik sou li, m ap fè klik sou Tether la la, li montre m li, kisa m gen pou m fè? M pral konvèti, ok, m pral konvèti li, m p ap resevwe l ni retire l, sino ke m pral konvèti dola sa, ok, m pral konvèti Tether lan an peso chilyen pou m kapab retire l. Ok, entonces, m gen Tether lan la, m pral seleksyone kijan m bezwen resevwa l, m ap konvèti li an peso chilyen. Kounye a, m pral di li maximum. Maximum, ok, ki se 207 dola. Kounye a nou pral wè, yo pral ba nou kotizasyon an, konbyen k ap rete. Nou kapab wè nan kotizasyon an, lè ke w ap, an di ke lè w ap konvèti nan peso chilyen an, gon komisyon ankò ki sanse ke platfòm nan li menm, an di mezon dechanj lan li menm sanse touche pou sèvis sa, ok. Nou kapab wè de 189 000 peso an, nòmalman, nan kotizasyon yo ban mwen an, se ka ay. Ok, nou kapab wè kotizasyon an, ok. Sa di pou 1 dola ameriken, ki egal a apwoksimadamente 900 peso. Ok? E kotizasyon an, detanzantan, li varye. N ap wè kotizasyon li menm sanse ale, sa di ke lè an gentan pase, sa di m sipoze refè l ankò pou yo kapab reban m yon kotizasyon. Paske sa vle di dola a monte, l desann, pa rapò avèk peso chilyen an. Donk, se ke kotizasyon ba ou l, yo ba ou l kòmsi apeprè pou kèk segonn. Epi, swa w konvèti li pou tou konvèti li nan sa ke yo te ba ou la. N ap refè l ankò, maksimòm. M ta swete ke li pa desann. Ok, nou kapab wè ki konbyen sa nan 189 000 peso 703, y ap ban mwen 186 000, ok? Apwoksimadamente prèske se yon 3000 peso ki soti anplis. Apa de 5 pousan ke Stack touche m nan, epi sa ke platfòm nan li menm li touche w lan, sa vle di ke ki se komisyon sa yo, e sa fè kòmsi mwen menm mwen pa pran yon carteira fria, paske sa k pase, twòp wout. Sa vle di toutotan ke kòb lan fè plis wout, e toutotan ke gen plis komisyon ke w ap peye. Sa vle di lè w voye kòb lan de Stack a yon platfòm avèk yon carteira fria, sa vle di gen komisyon, sa Stack touche yon komisyon, sa vle di kòb lan li menm li rive nan carteira fria. Kounye a, si carteira fria sa, carteira fria nòmalman carteira se bous, ok, bous, ok, se yon bous kòmsi yon bous dijital. Nòmalman bous dijital sa yo pa pèmèt ou konvèti kòb an peso oubyen nan, an di ke nan an peso chilyen, peso kolonbyen, peso dominiken oubyen an goud, ok, paske li pa yon mezon dechanj. E li se yon carteira kote ou kapab resevwa kòb lan, ou kapab peye, ou kapab kòmsi resevwa epi an menm tan tou ou kapab peye, ou kapab an di ke ou kapab fè transfè. Men li pa pèmèt ou chanje kòb la, e kripto a, an kòb lokal kote ke ou menm ou sanse pozisyone w. Pou evite fè kòb la twòp wout, sa di de Stack, m voye l dirèkteman avèk yon mezon dechanj. Sa di m gentan konnen lè l rive nan mezon dechanj lan, sèl komisyon yo pral touche m kounye a, se komisyon pou m kapab konvèti dola a an pèso chilyen. Epi, pwen boul. Lè w ap fè retrè, yo pa, an di ke sou platfòm nan, yo pa touche w ankò. Yo sèlman touche w lè w ap konvèti. Ok, lè w ap pran sèvis la, ki se konvèsyon, w ap konvèti pèso chilyen an, an di ke w ap konvèti dola a, ok, Tether lan an pèso chilyen, yo touche yon komisyon. Otomatikman, yon komisyon sa li menm, li fin touche kòb la ou genyen nan pèso chilyen, ou kapab fè retrè dirèkteman kòb ou genyen an san lòt komisyon, pa gen lòt komisyon y ap touche nan men w ankò, sa vle di ke ki se sa, ok. Entonces, nou prale dirèkteman, nou pral di l maksimòm, nou pral wè kontinyasyon ki genyen kounye a, 837, 86 837, ok. Ok, nou prale dirèkteman, ok, nou pral di li sa, epi nou pral di li konvèti. Otomatikman, se yon bagay ki sanse fèt de fason otomatik, kòb la li menm li gentan an pèso chilyen, yo gentan touche komisyon, nou kapab wè kounye a la m gen kòb la an pèso chilyen, entonces m ap fè klik la pou nou kapab wè li. Nou kapab wè l, ok, kòb la m sanse genyen nan pèso chilyen. Kounye a kisa m pral fè? M ap di li retirar. Lè m al nan retirar la, yo sanse di transferencia bancaria, li pran apeprè de 0 a 2 zèdtan pou kòb la rive sou kont an bank mwen. Entonces, n ap di li solicitar. Lè m rive la, ok, yo mande m pou m ajoute monto ke m vle retire a. Ah non, yo mande m pou m chwazi kont destino. M sanse gen 3 kont la ki sanse sou li. Men nòmalman m toujou voye l sou cuenta Banco Estado pou l kapab rive pi rapid, ok. Epi yo di m ajoute konbyen m ap retire. Nou kapab wè, m ap di li 186 837. Epi solicitar retiro. Entonces, kisa w pral mande m ankò? La n kapab wè kòb la li menm li gentan ale, solicitud la gentan fèt. A di li sanse 2 zè 14 la, e lè kòb la nòmalman li sanse rive, e m ap montre, m ap mete capture d'écran kote Banco Estado voye di m ki kòb la li menm li sanse rive sou kont mwen. La, se tout pwosesis sa, se pwosesis sa, an di ke otomatikman ou gen kòb ou nan Banco Estado, apre sa w fè sa ke ou menm ou vle ansanm avè l. Juntos hacia el éxito, creando nuestro destino. Ayudar y crecer. Juntos.